Sa w gen w fache konsa pitit? Kòman papa m? Kòman, sa w gen a papa w? Ou sonje aprè m t ap di w m mande papa m 1000 goud, li ban m 150 dola, li di m li pa gen rès 50 dola. Men talè a pandan m kouche anndan, l te chita sou galeri a l ap pale a Hans, li di konsa o l pral vann bèf pou l voye kòb bay Hans. Kòman sa, l pi renmen Hans? Ou deja wè sa? M konn tande y ap di pitit fi e pitit papa, papa sa franchman genlè m pa pitit. Non, e pa kesyon de w pa pitit li non, fè l yon bagay. Men e ti fi m ye, li fèt pou l ban m plis kòb ke Hans. Mwen konnen. Hans tou, lè l kòmanse ba l pwoblèm, lè sa l a konprann. Men, kòman sa l ap konprann? Pou li menm, li panse yo k pa bon. Li gen pou l ap chache m pou l pa wè. L ap di pitit fi pa bon, men l pa janm konn se ti gason k bay pwoblèm deyò a non. Men e sa, ou wè lè m ap di w m bezwen yon mennaj, w ap fè stil, w ap fè bagay. Non, e pa kesyon. Kounya si m pa t gentan ba w achte telefòn nan la, m t ap byen regrèt. Sa vle di la, ou genlè pral fè mennaj poutèt sa? M pa t di w m te kwaze yon bòs, yon bo gòs. An palan de sa, ban m tou moutre w li. Oh, m t ap byen renmen wè l. Ou pa wè l? Sa e li menm sa? Wi. Oh! Menm ke sa, ou konnen fò w pa twò prese, wi. Bon, wè jan papa m ap viv avè m la, w ap di fò m pa twò prese. Pafwa l konn bon pou ou, wi. Li ka byen voye kòb ban mwen. Sa k di w li gen kòb? Talè ou menm li pral mande pitit. Ou pa wè tenis sou ti nèg la? Sa k di w pa yon fi ki te fè l kado l? Konnen w pa konnen. Talè li pral mande w tenis, li pral mande w pou fè shopping avè l, li pral mande w yon bann bagay cheri m. Mwen m renmen lè w konsa nèt, tankou w pran anba yo deja. Wey, e mwen k pou di w. Ou pa janm pap di m. Depi w fin ba w ti tèt, ou pa bezwen konnen. Sa m di avè l? Sa ou di avè l, li pap fè mak. Non. Eskize m, eskize m, ban m ogmante yon.